Yo mete Vinicius sou ban nan Real pou vye pèfòmans. Pou blag m pat dwe imajine bagay sa non. Wòl Xabi Alonso se pa pou vin met Vinicius sou ban pou konkiran. Wòl Xabi Alonso premye se fè ekip la genyen. Non, talè. Vinicius li menm kòmanse match Real Oviedo a sou ban, li moute, li fè gòl, li fè pas gòl. Bon, byen ke gen ti tach nwa tou ladan l, n ap tounen nan dènye pati emisyon, gen kesyon katon tou. Li pran katon nan match la. Pou similasyon? Wi, pou similasyon. Ban, se te yon bon bagay pou misye, pou sekwe l? Bon, m wè se yon jwè k degrade nan dimansyon ke, e m gon bagay m ap kontinye di tèt mwen, m t ap regrèt anpil si m te nan fè diskou Vinicius se meyè jwè o mond lan, e m felisite w tou, ki pa t antre nan kouran sa, e te pran nan mwa desanm 2024, e te pran nan presyon, deba sa fèt sou AyiboSport, e te pran nan presyon popilis ki te nan, presyon popilis ki te genyen an. Paske ou imajine w pou m ta di ane pase jwè sa meyè jwè o mond. Kounye a nan top 5. Nan met po bouda l sou ban k ap gade Mastantuono k ap jwe. M poko janm wè bagay sa Kervens. M pa konn si w wè l yon jwè 25 an ke moun di meyè jwè o mond epi 5, 6 mwa pa pase l pran ban. Li pran ban pandan ke se pa Ronaldo R9 ki vin nan ekip, e pa Cristiano Ronaldo ki on ligne atak ki gen Rodrygo, Mastantuono. M poko wè bagay sa, ou wè l deja? On jwè ke yo di se meyè jwè du monde. Wè, ki pa blese tou, fò n di. 5, 6 mwa, ki pa blese, ki pa malad, manman l pa mouri, papa l pa mouri. Li pa gen fanmi l mouri, Kervens. E pa meyè jwè du monde apre 6 zan sa rive non, apre 3 zan non. 5, 6 mwa apre. Yo mete l sou ban pou vye pèfòmans. Mwen m poko janm sezi. Tande, tande. Bon, mwen m yè m sezi. Yo di w te malad? Bon ti dlo si w sezi. Non men Bertinie sou ka sa a, m panse sa ka pase. Tande, sou ka Vinicius te sou ban kont Real Oviedo, kontrèman a sa w panse. Li malad? Mwen m panse sa ka pase. M pral eksplike poukisa. Non, m mande w si l te malad avan. Non, li pa malad, li monte l fè yon gòl, li fè yon pas gòl. Donk, m panse sa ka pase. Pou ki rezon? Dabò, ann sonje kontèks Real Madrid, ekip sa sot nan Coupe du Monde des Clubs, gon preparasyon ki pa menm fèt. Fatig, chalè Etazini an, tout sa ki te mande l, se premye aspè a. Dezyèm lan tou, se Real Oviedo. Wè si son gwo match, ann di son Atletico Madrid dezyèm joune, Vinicius kòmanse sou ban. La m ta pral kesyone, m ap di sa k ap pase la. Èske jwè sa pa ta dwe kite ekip la? Men se Real Oviedo, nou sot nan tout kontèks nou ye a, petèt jwè a tou li menm li te bezwen yon bagay pou sekwe l. E jisteman m panse match sa ka sekwe l. Nou wè jwè a moute, li fè gòl, li fè pas gòl, ou wè son lòt jwè ki, misye detèmine. E li te ka kòmanse match la, li pa gen pèfòmans sa yo. E pafwa jwè yo konn bezwen sa. Yo konn bezwen swa retire nan yon match enpòtan, swa kòmanse sou ban nan yon match pou ou menm ou pwogrese. E nan ka Vinicius la, mwen m panse se sa. M panse jwè sa a te bezwen yon bagay pou sekwe l. Kòm se Real Oviedo, m panse l ka pase nan dezyèm jounen chanpyona. Sitou, m pa, ou di e Franco Mastantuono, m pa vle di e Franco Mastantuono, m anvi plis di se Rodrygo, yon lòt brezilyen parèy li. Kèlkeswa, m pa konnen apre Mbappé, kèlkeswa. Ban m di w, ke pa w ap di m li te soti nan chalè. Bon, Mbappé ki te soti anba dyare. Non men, enben Mbappé li diferan wi. Wi, non, sa Mbappé pa kòmanse konpetisyon non. Fò sonje, Coupe du monde des clubs la. Sa, tout moun k ap jwe Coupe du, si se Mbappé ki te, Kevin, se alibi w ap chache tande. Non, yo mete Vinicius al sou ban pou vye pèfòmans. Se sa pou di. Yo mete Vinicius, ban m di w, okontrè. On Vinicius ki pa make a leksteryè depi tout tan. Yon Vinicius ki bezwen chif. Ki dwa pou Xabi Alonso ta vin bay tout lojik sa a? Men sa pa retire anyen ke l te, ke l se yon eleman enpòtan nan ekip la non, Bertinie? Non, m pa di sa. Enben, ok. E pa w k ap met, ban m di w, Kervens, mwen pa raple m oken jwè ke yo te anonse meyè jwè di mond, ke yo te anonse mèt rara, mèt bann, dezyèm jounen an li kòmanse pou l sou ban pou movèz pèfòmans. M pa konn si se dezyèm jounen. E pa dezyèm jounen li la. Non, talè non, e pa pou chanpyona d'Espagne la non. Pou, e pa, yo mete l sou ban paske pèfòmans li pa bon. Yo san, dabò, yo retire l, okontrè si n ap pale o nivo fizik, fas a Osasuna, li sòti depi 77èm. Epi, dezyèm match, laprès fè konnen Rodrygo di li menm li vle jwe kote goch la. Epi boum! Vinicius te gen dwa jwe. Xabi Alonso retire l 80èm. Se yon mesaj li voye la. Pa gen moun ki. Yon mesaj li voye menm Vinicius. Paske ban m di w. Non, gon mesaj ki klè nan Real Madrid, se ke yo konn meyè jwè. Yo konn meyè jwè. Men meyè jwè a se Kylian Mbappé mèt la. Non, se pa sa diskisyon la. Pou mwen, le fait que se Real Oviedo, gon jenn ka pase sou li. Non, ou te ka di m Real Oviedo, pa egzanp, m te ka konprann ou. Si gon nevyèm joune Real Oviedo, epi pral genyen an mardi, yon Real United, m te ka konprann. An dezyèm joune, jwè sòti de preparasyon fonsyè, yo mete w sou ban pou movèz pèfòmans. Pa t gen preparasyon fonsyè, Bertini. Ban m di w, ban m di w, ok, ok, te gon ti mini, te gon ti mini preparasyon fonsyè. Ban m di w, Oviedo se 6 pwen li ye. Barcelone gen a lavèy. Laprèv, match la pa t osi fasil. Pa vin chèche se Oviedo. Yo mete Vinicius sou ban nan Real pou vye pèfòmans. Ki pa retire le fait que jwè sa se yon jwè ki enpòtan. Vinicius, non. E li te bezwen petèt sa pou sekwe l. Pou dimansyon jwè sa, ou pa, Kevens, menm pou blag pa t dwe imajine bagay sa, non. Menm pou blag yon antrenè pa dwe menm imajine Vinicius sou ban nan Real la. Lè n gade, okontrè, kalite Vinicius genyen, nou konnen l genyen yo. Se kalite sa k te dwa fè Oviedo mal nan blòk ba yi. Lè w pran pwofil ekip tankou Oviedo, se yon vye ekip bis. Kalite Vinicius genyen nan 1 kont 1, jwèt dezekilibran. Se antidòt foutbòl Oviedo a wi, li sou ban. Anplis li sou ban. Li pa moute aprè 45 minit non. 60. Bon, bon, li moute nan 63èm minit. A mèt la, Kevin. Ap gen match anndan sezon sa, Kylian Mbappé ap sou ban. Jude Bellingham ap sou ban. Fede Valverde ap sou ban. M pral ba w repons lan. Non, n ap gen match anndan sezon sa. Mwen menm pou mwen sa k rive a l pa eskandal ditou. Li eskandal. Li pa eskandal paske dabò mwen menm m gade advèsè a, d'une part. Depi kilè w te konn gade advèsè pou Cristiano, pou Messi, pou Mbappé? Moun sa yo pa janm sou ban yon fwa nan vi yo. M pral reponn ou. Yo pa janm sou ban yon fwa nan vi yo. Avanse avèk agiman lan. Avanse. Mwen pou mwen dabò se sa, m gade advèsè a. Answit, m gade yon ekip Real Madrid ki li menm pa fè pre-sezon l te dwe fè a. Sou kote w ap pase la frè? Aprè, mwen m deba e pa kiyès ki meyè jwè Real Madrid. Nou konnen meyè jwè Real Madrid jodi a e Kylian Mbappé. Skandal la fò di. Se pa sa non deba. Li pa non li pa skandal. Non, sa k fè l pa skandal la? Li pa skandal paske, li pa skandal. Wè se Barcelone, wè se Atletico Madrid, m di kòman Real pral fè jwe kont youn nan gwo ekip sa yo. Kiyès ki twazyèm jounen Real? Levante? An, dezyèm jounen chanpyona, Lamine Yamal sou ban l pa skandal? Sou kote w ap pase la, ban m di w yon bagay. Lamine Yamal sou ban l pa skandal? Oh, dezyèm, ban m di w, ok. Poko gen Lig Chanpyon. Ban m fin avanse, ban m fin avanse, ban m fin avanse. Pran, pran, pran raso a mwen. Wè senaryo k rive a la. Lonje raso a mwen. Wè senaryo k rive a la, li bon pou Vinicius nèt. Le fait que dezyèm jounen, yo mete w sou ban, ou moute, ou fè gòl, ou fè yon pas gòl, gon mesaj ou voye. Mwen m gon bagay mwen sèten dur kòm fè. Menm si jodi a responsablite yo pa menm, gon lòt jwè ki gen plis responsablite anndan ekip la, misye rete yon eleman enpòtan nan ekip Real Madrid la. Nan nenpòt ki gwo batay Real Madrid pral jwe, y ap bezwen Vinicius ladan l. Kounye a, se Real Oviedo. Jan m di an se Real Oviedo, epi e pa Franco Mastantuono, atansyon wi. Vinicius pa kòmanse match sa a, o depan de Rodrygo. On lòt brezilyen ki te bezwen konfyans anndan ekip sa a. Paske Rodrygo pa jwe premye match la ditou, dezyèm match la, li te bezwen konfyans. E Alonso di l wi, nan konferans pou laprès avan match la. Alonso di, li pale avèk tout jwè l yo, li pale a Rodrygo ikonpri, l ap bezwen nèg yo sou tout ansanm sezon an. Non men, Bertinie, se yon sezon ki pral long, ki pral fini sou mondyal. L ap bezwen l. Yo sanksyone Vinicius nan Osasuna e pou tout lòt sezon. Ban m di w. Kounye a, ki eksplikasyon moun pral ban m? Epi ekip, pa egzanp, Barcelone pral jwe Levante, dezyèm jounen, Flick met Lamine Yamal sou ban. Kervens, la m pa pale de Rodrygo. M ap pale de Vinicius. Ok, Talè, m te tande w, mon frè. M te tande w, mon ami. N ap pale de Vinicius, jwè konfime. Lè Real pral jwe, lè w retire Courtois nan kan an, li dwe Mbappé Vinicius san kontestasyon. Men e sa l toujou ye. Li pa sa. Pou sa m di w se pa sa. Ban m di w, mèt la. W ap chache, w ap pase sou kote. Vinicius pa nan top 3 jwè Real Madrid. Mon ami, m te tande w. Kounye a w ap ban m avanse. Depi sezon pral lage, pa rapò a stati Vinicius nan foutbòl mondyal la, e respè pou Vinicius nan foutbòl mondyal la, m te ka konprann. Real pral jwe Oviedo, mwen di w sa, mardi, mèkredi ap gen City United. Lè sa a, m te gen dwa di, bon, m retire Vinicius 77èm, kòm pral gon City, pa egzanp, a, ban m pase sou li. Gon Bayern an mardi, an mèkredi. Vinicius jwe yon ti match fas a Osasuna, Pampelune. Dezyèm match la, Xabi Alonso sanksyone l pou vye pèfòmans. Kounye a, lè w di m Mbappé kapab sou ban. Mbappé ap sou ban nan yon kad de wotasyon. Pa egzanp, sizyèm, setyèm jounen, genyen yon match m pa konnen, Getafe, ki gen dwa pa poko genyen repèkisyon sou klasman an pandan Real pral jwe, pa egzanp, Bayern, yo kapab mete Mbappé sou ban. Men kounye a mwen di w, ki eksplikasyon Flick pral bay, chanpyona apèn lage, pou l ta gen Lamine Yamal nan dezyèm jounen l mete l? Kòman pa egzanp nan è gwo jwè yo ap mennen epi pou annik rive dezyèm jounen w mete l sou ban? Vinicius pa malad? E konbyen jwè l t ap sanksyone la? An pou ou, e rekonpanse l rekonpanse Franco Mastantuono, sa fè l mete l kòmanse? Non, e pa, m pa nan. Non, pou m moutre w, si lojik la. Ah, Kevin, ou pa ka vin di m Vinicius, se paske se yon vye de non, mèt la. Tande, tande, tande. Yo sanksyone l pou. Si lojik la se paske l te jwe yon vye match. Sa l te ye? Ann di nan match presedan. O, sa l te ye? Konbyen jwè k t ap sanksyone tou ki ta pral sou ban? Non, gade, ah, Kevin, gon bagay ou pa ka retire nan tout sa w ap di, m pa pale de, gade, gon bagay nou pa ka retire. Si se Arda Güler, m pa t ap fè deba avè w. Tande, non, ebyen, li pa t ap. An byen mèt la. Gon bagay nou pa ka retire. Jodi a, Vinicius rete yon eleman enpòtan nan Real Madrid. Se pa lefèt ke l kòmanse sou ban kote Oviedo ki fè m pral retire pawòl sa. Nan ki echèl li ye? Ki jan nan ki echèl la? Li pa nan menm echèl a Mbappé. Top 3, top 5. Non, men e pa m gentan di w. Depi l la. E pa w di, tande, lè w di l pa nan menm echèl a Kylian Mbappé. Nou di depi nan mitan sezon dènyè, fen sezon dènyè, jiskaske nan sezon sa avèk responsablite yo, nan tèt ekip Real Madrid, nan tèt tout dirijan yo, antrenè, Kylian Mbappé se nouvo meyè jwè yo. E teren an moutre l tou paske se jwè ki pi desizif la. Kounye a, men sa pa retire. M pa di sa. Enpòtans yon lòt jwè, malgre l te kòmanse match sou ban. Wi, men lè jwè, tankou Vinicius, sòti don echèl, kote moun di l se meyè jwè du mond. Lè y ap pale de Real Madrid, menm si gen maladi nan kay la, li dwe chwa a. Kounye a, yo kòmanse mete l an kesyon. Sa vle di w retire tout posiblite pou yon jwè sou ban, wi. Non, atansyon, e pa sa m ap di. Mwen di, jodi a nan foutbòl mondyal la, gen de jwè, lè w ap mete yo sou ban, se an konsètasyon. Kervens, nou nan foutbòl mondyal jodi a. Men Vinicius pa un Real Madrid ankò. Talè, sa m ap di w, gen de jwè foutbòl mondyal la, jodi a la. Sa e sou un yo fè l. Jodi a la, Flick, ta gon match enpòtan, li pral jwe. L ap di Lamine Yamal pran yon ti, Men sa se un Barcelone jodi a. Talè, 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 yon ti poz, l ap konsète a Lamine Yamal. Jodi a la, menm Xabi Alonso ki fè pòz, nenpòt moun ka al sou ban, gen de match, menm koup du Roi, l ap konsète avèk Mbappé. Pa gen, ou wè san pwoblèm, Xabi Alonso annik vini nan yon ekip, epi dezyèm jounen, Real bezwen pwen, li mete Vinicius sou ban. Aprè yon vye match fas a Osasuna Pampelune. Li skandal. Jodi a la, Vin, e menm jan, menm nan wòl lyetnan, wi. Menm lè Benzema oubyen Suarez te lyetnan, antrenè yo te respekte l, wi. Men yo pa t konn sot sou ban yo menm. Yo te respekte l nan ki gran match? Wi, men yo te sot sou ban. Nan ki gwo match? Ah, sa son gwo match, Real Oviedo a? Dezyèm jounen l ye. Non, Real Oviedo son gwo match. Ok, bon, wè se sou dezyèm jounen ou vle di. Mwen vle di w, match sa, pito e la ou mete w sou ban nan dezyèm jounen. E non nan 36èm jounen. W ap wè, si e 36èm jounen Ti t ap jwe, e la m ta pral di Vinicius pa vo anyen nan Real Madrid. Wè dezyèm jounen Bertini, bon, bon. Wè si gon kote, si gon kote, yon antrenè ka pèmèt li fè rotasyon, met de jwè enpòtan sou ban, se nan kòmansman sezon jisteman. Wè lè nan 37èm jounen, 38èm jounen, ann di, aprè 30èm jounen nèt, lè Ti t ap jwe, si yo mete w sou ban la a, la lè n kòmanse di, depi w fè 2 viktwa w ap genyen, depi match sa ki rete a la, ou pèdi 2 match ou ka pèdi tit la, wè depi e la y ap mete w sou ban, e la w pa vo anyen. Si gon kote k ka fè rotasyon, se nan dezyèm jounen. Ou konn poukisa? Pou mwen se yon mank de respè anvè jwè a. Ou konn poukisa? Nan rotasyon dezyèm jounen an, paske poko gen anyen ki di nan chanpyona a. Gen anpil bagay ki ka pase ankò. An dezyèm jounen ou gentan nan rotasyon, Kevin. Enben si gon kote l ka fèt, se la Bertini. Ou bliye, wòl Xabi Alonso, se pa pou vin met Vinicius sou ban, pou konkiran. Wòl Xabi Alonso premye, se fè ekip la genyen. Non, talè. Lè w genyen 2 gwo jwè nan men w kòm antrenè. Sezon Vinicius lane dènyè pa bon, wòl Xabi Alonso se pa vin mete Vinicius sou ban pou konkiran dirèk li a pran tout wout la. Wòl Xabi Alonso se jwenn fòma pou l eksplwate tou 2 jwè yo, kalite jwè yo, pèmèt yo jwe, yo jwe ansanm. Jeu d'ensemble, se pa vin mete youn, met youn sou ban. Xabi Alonso, misyon li nan Real, se li genyen 2 meyè jwè. Men pa youn k ap jwe sou lòt non, Talè, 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 kite m fin eksprime m. Xabi Alonso kòm antrenè, li genyen 2 meyè jwè. Li genyen Vinicius, li genyen Mbappé. Misyon li, se vini nan Real, eksplwate kalite Vinicius yo, eksplwate kalite Mbappé yo. Lè l fin fè sa, jwenn kòman pou nèg yo yo menm ka rann Real genyen. Se pa vin mete youn, mete youn. Retire, ou retire Vinicius 77èm. Match pwochen ou pa mete l. Jodi a, konkiran dirèk li a. Li mete l, li pa kòmanse. Wi, li, lè m di pa mete a, ok. Li mete l, li pa kòmanse. Konkiran dirèk li a li menm, se lè l fin fè 2 0, li fin fè double, pa gen anyen l ap sòti. Kounye a w pa ka di m sa pa anyen, e kòmsi m ap tann dezyèm jounen nan Barcelone, Messi sou ban, m ap tann dezyèm jounen Lamine Yamal sou ban. Men w ap pale de le meilleur joueur de ces équipes. Ok, Lamine Yamal. Ok, e kòmsi. Men ou menm Bertinie, gon fòm de kontradiksyon nan pawòl ou a. E kòmsi m vini nan dezyèm jounen Mbappé sou ban. Tande, tande, tande. Si se Mbappé se sou ban. Gon fòm de kontradiksyon nan pawòl ou a. Kisa l ye? Moun ou site yo pran kòm egzanp yo, se de moun, lè w di le meilleur joueur de leur équipe, se yo. Men sa Vinicius se ye? Non, men ou di te ye. Mwen dakò Vinicius pa meyè jwè ankò. E pa sa w di? Mwen menm men sa m toujou di. M di, wi, jodi a yerachi a chanje. Kylian Mbappé se meyè jwè Real Madrid pa rapò avèk responsablite yo e sa l ap fè sou teren. Tande, tande. Non, e pa li pa rapò avèk sa k ap fèt yo. Mbappé poko gon 3 mwa non. Kounya, mwen menm mwen di, si gon kote woulman efektif dwe fèt, e l bon pou Vinicius, se nan dezyèm jounen. Jwè a moute l fè pas gòl, li fè gòl. E sa pral bon pou li. Sa pral bouste li. Depi kilè on, ok, ou konn kòman m te ka konprann? Bon, poukisa dezyèm jounen an tou, Mbappé pa t kòmanse sou ban? Kote woulman mèt la? Match poko menm, jwè a poko menm gon 7 match. Bon, sa se Alonso k ka reponn ou byen poukisa. Ki woulman la, Kervens monchè, ki woulman la? Kòm emisyon nou gon cheminman, m panse n ka tounen sou sa. Woulman mèt la, dezyèm jounen gentan gen woulman. Nou ka tounen sou sa, Bertinie. M panse sa, nou ka tounen sou li. Sa son skandal, sa son mank de respè.